bay yon eleman de repons pa rapò a sa k pase mwen menm ak pitit mwen. Mwen se Lamarck Bastien. Mwen se papa Kenny Bastien. Kenny Bastien se pitit mwen ke m pran nan men manman n depi a 1 an 6 mwa. Se mwen k ap okipe pitit mwen. Se mwen ki bay pitit mwen tout sa ke l bezwen. Pitit mwen nan senkyèm ane inivèsite nan medsin. Madmwazèl la, li kòmanse ap ant reta, fè dezòd. Donk, mwen menm, mwen ap eseye pale avè l. Lè m ap eseye pale avè li dimanch swa, m ap eseye pale avè li. Kounye a, li deside pou l sòti kite kay la a 11 è diswa. M di non. M di menm lè w ap genyen pou sòti, m p ap aksepte w sòti a 11 è lakay mwen. Poutèt sa, li vole sou mwen. Se pa premye fwa madmwazèl la fè m sa deja, antanke papa. Li te frape m deja. Donk, lè l vole sou mwen kounye a, li al eseye mòde m nan epòl mwen. Mwen menm, kisa m fè? Lè m wè li p ap lage mwen pou m metrize li, m pran bwa bale, m ba l detwa kout bwa bale. Men, gen men banndan an. Sa vle di genlè manmzèl frape je l nan amwa. M pa ba li kou nan amwa. M pa ba li kou nan zye. Paske bwa bale yo, m ba li kou yo nan kwis li. E tout moun te wè e m te avwe ke mwen ba l de twa kout bwa bale. Men kou nan zye a, m pa t rekonèt sa. Nan lendi maten, l pran kòb nan men m l al lekòl. Madi maten, l pran kòb nan men m l al lekòl. Se nan madi aprèmidi, m gade m wè l parèt avèk yon kamyon lapolis a 6 è diswa, arete mwen san manda, mete m nan prizon, nan komisarya Dèlma 33. M fè madi, m fè mèkredi, yo jije m jis jedi. Ò, yo ta sipoze jije mwen aprè 24 è tan. Arive o pakè, gen yon bann avoka, prè de 3, ki akapare, sètensi ke m rann mwen kont ke se 3 avoka sa yo ki akapare matmwazèl mwen an, ki nan senkyèm ane inivèsite, ki pran tèt li, ki jwe nan sèvo li, ki jwenn mwayen kounye a y akonpanye li, yo mennen n lajistis pou l mete m nan prizon. Avoka sa yo trete m de kriminèl, yo di mwen fè vwa de fè sou li, mwen ap eseye asasine pitit pwòp pitit mwen. Kòman w konprann pou yon papa ki ap elve yon pitit de B jiska Z, ki rive nan senkyèm ane medsin, pou m ta ap fè tantativ dasasina sou pitit mwen? Se sa avoka yo avwe. E se sa yo kritike. Lè jij la mande matmwazèl, li mande mwen, matmwazèl sa mesye, sa l ye pou ou? M di se pitit fi mwen. Li di ou kwè se pitit fi w? M di wi, pitit fi m pou lavi. Yo mande matmwazèl la, e ou menm, sa mesye sa a ye pou ou? Li di m pa rekonèt mesye sa a. Apati de la, men jij la tou se yon papa li ye, tankou tout papa. Tout lòt moun yo ki enstans lajistis la se yon papa yo ye. Donk apati de la yo rann yo kont kòman matmwazèl la dekriye m antanke papa, li di l pa rekonèt mwen kòm papa. Ò, mwen menm, jij la di konsa, bon men li menm li di se pitit ou li ye, li di pitit li pou lavi, epi ou menm ou di ke se papa pa w, ou pa rekonèt li kòm papa. Donk, avoka yo pran pawòl, avoka yo pale, jij la li menm li tande yo, epi aprè, jij la li defere mwen, piske li wè avoka yo ap eseye soulve pitit la kont mwen, li pa lage m menm jou a. Li voye m nan komisarya de Pòtoprens, nan ponpye. M fè prè de 7 jou nan komisarya de Pòtoprens. Yo mande sètifika medikal. Tèlman matmwazèl la pa t janm al, pa t gen pwoblèm pase sa, li pa t janm al lopital, li pa janm prezante sètifika medikal la. Donk kounye a, ap jedi k ap fè m 11 jou nan prizon, lè mwen parèt pa gen oken papye ki bay, ki deside pou bay pou mwen menm mwen jije. Jij la wè se pa nesesè kounye a paske se dedomajman avoka yo fè pitit mwen an mande mwen. Yo fè pitit mwen an mennen m lakay mwen pou y al ekspètize kay mwen, pou yo wè yo konbyen kay mwen koute, pou yo mande m 150 mil dola ameriken pou m lage. Kiyès ki fè sa? Jij la, avoka yo. tout avoka pitit fi m yo ki akapare pitit fi m yo an espri, ki fè pitit fi m yo mennen yo lakay mwen pou al kontwole kay mwen. Ò, fòk mwen peye, fòk mwen dedomaje pitit fi m nan ke m ap depanse depi nan vant pou li a, 150 000 dola ameriken. Avoka, akonpanye avèk avoka yo, akonpanye avèk yon èks madanm mwen ki li menm te kache, li divòse an kachèt avèk mwen pandan 7 an, ke lajistis, m gen 2 pitit gason avèk fi sa a, li pa ban m dwa pou m wè 2 pitit gason sa yo, alò ke kounye a, ki moun ki akonpanye pitit fi m nan, ke l pa menm manman li, se li menm. E se li menm ki pran avoka sa yo, paske li bezwen detwi m. Piske li menm, li wè li menm, li kenbe 2 pitit gason li yo, li pase yo nan tenten, avni yo gache, li vle gache pitit ki pa pitit li a tou. Se yon sòt de jalouzi ki ap fèt la a. E se sa k fè l pran avoka yo pou gaspiye pitit fi m nan. Se dam nan ki pran avoka yo. Paske pitit fi m nan pa gen lajan. Kote l jwenn lajan pou l peye avoka? Se madam nan ki bezwen detounen mwen, se li menm. Donk, sèt istwa m tande nan radyo, avoka yo di se lajan m bay pou m lage, mwen menm m pa konnen m bay pèsòn moun yon goud. E madam yo akize ki lage m nan, madam m pa t konnen madanm ni an pent ni an penti, sof ke mwen menm, mwen konnen jij la li pran desizyon l. E m konn se jij ki gen dwa pran desizyon pou l lage yon moun. Donk mwen menm, jij la nesesè, jije nesesè, li wè se yon pè de fami mwen ye ansanm avè li, li wè ke se konplo ke avoka yo ap fè, li wè ke pa gen agiman paske l te mande yon sètifika medikal, yo pa ba li li, sèke matmwazèl la pa t janm al kay doktè, donk kounya jij la lage m. Donk sèt istwa de madam m tande y ap pale a, m pa konn madam ni an pent ni an penti, ni m pa konnen m bay yon goud pou yo lage mwen, sof ke mwen menm jij la, pa rapò a kesyon ke l poze m, pa rapò a kesyon ke l poze matmwazèl la. Dayè, matmwazèl la te retounen kote jij la pou l al kriye nan pye jij la pou l lage papa l. E papa l. Se lè l fè sa kounye a yo reba l presyon ankò pou yo di l non, li pa gen dwa fè sa, fòk li fè m dedomaje l. Yon bèl sè mwen, madanm frè m, rele l, li di mwen menm depi papa m aksepte peye lekòl la pou mwen, mwen menm m pa gen pwoblèm, depi l aksepte kontinye peye lekòl la pou mwen, mwen menm m ap fè lage papa m paske se yon erè m te fè, m rekonèt se yon erè. Malgre sa, yo toujou kenbe bagay la la, yo al nan rezo sosyo. Mwen menm, mwen gentan wè ke se soulve yo soulve m, matmwazèl mwen, pitit mwen an. Pa gen anyen k ap fè m pa kontinye wout la ansanm avè l. Madam sa, m pa konnen ni an pent ni an penti. Dayè, m nan prizon. M pa konn anyen. Sof ke se lè m parèt devan jij la, aprè tout detay, jij la di m libere w. Yo libere mwen. Madam nan m pa konnen ni ni an pent ni an penti e mwen panse ke avoka yo se difamasyon ke y ap fè. Se paske yo wè ke yo t ap pral vann kay mwen, yo t ap fè l, yo t ap ranje a pitit fi m nan pou yo vann vye kay mwen an, mwen pote sak nan Kwabosal pou m bati, pou m kite pou 3 pitit ke m genyen. Yo wè yo pa rive fè m vann ni paske jij la lage mwen, kounye a y ap chache la. Bon, demach se parèt devan jij mwen. Se parèt devan jij mwen epi m pale, jij la parèt, li wè le nesesè, epi li lage mwen. Paske jij la dayè, depi dans un premier temps, lè l te poze matmwazèl la kesyon, li mande sa mesye sa ye pou ou, men matmwazèl la te dekriye m, matmwazèl la di l pa rekonèt mwen. Donk la, jij la pa t ap janm pran plezi nan yon bagay konsa. Li wè s on, jij la gentan wè s on konplo l ye tou. E s on konplo l ye. S on konplo pa rapò avèk èks fanm mwen ki bezwen detwi m. Li te prezan. Okontrè, se li k ap di matmwazèl la men sa pou l di, men sa pou l di. Devan jij la. Jij la mete l deyò menm 3 fwa nan pwosè, nan jijman an. Jij la mete èks fanm mwen deyò menm 3 fwa nan jijman an ki akonpanye pitit fi m nan pou ke y ale, y al pran avoka pou fè pitit fi m nan al mennen avoka lakay mwen, mennen jij pou al kontwole kay la, pou yo di li vo 250 000 dola. Ò, mwen menm ki bati kay mwen, m pa konn konbyen l vo. Yo menm yo di l vo 250 000 dola, fò m bay 150 000 dola pou m. Avoka yo bezwen kòb yo menm, piske ou rele yo. Se avoka yo pa di pèsòn moun rele yo, men de tout fason, avoka yo, yo manke konpetans. Manke konpetans nan yon sans, se ke yo menm tou m kwè se papa yo ye. M panse ke si yo ta gen yon pitit tou ki pa ta gen manke yo respè, ki swadizan ta anvi bat yo, yo menm tou yo t ap fè menm sa m fè a. Asavwa ba l de twa kout baton. Donk m pa wè rezon jodi a pou jan peyi sa a ap kraze epi kounyela a pou se avoka moun ki fòme k ap ankouraje ladelenkans, k ap ankouraje gang, k ap ankouraje tout moun ki nan lari yo k ap fè sa k pa bon, kidnapè. Sa vle di, si m byen konprann, lè yo fin fè pitit mwen an vann vye kay la, kounye a m pa peye lekòl, li pa retounen lekòl, li pral fè pami va, li pral nan va a tou li menm, li pral nan gang, paske gang yo bezwen madanm, li pral madanm gang yo. Donk, mwen menm, mwen mande pou lajistis pran responsablite l anvè avoka sa yo. Non sèlman ki pran responsablite yo, ki avili pitit mwen sou rezo sosyo, paske yo pa gen dwa fè sa. Yo pa gen dwa fè sa, se yon bagay familyal ke l ye. Avoka yo pèdi dwa yo. Yo pa gen dwa fè sa. Se pitit mwen m bat, se pa pitit avoka yo m bat. Se pa yon lòt endividi m bat. Se pitit fi mwen ke m ap korije, m ap pote koreksyon. Kòman ou konprann pou m pral dedomaje pitit fi m? Madam sa, ki pran pitit mwen an, ki pran tèt li, ki fè l kont mwen, li konn sa l ap fè a trè byen. Se lefèt li pran wont sèvi, se yon wont sèvi kòlè ke l ap pran. Li konnen trè byen ke li echwe a de mesye yo. Li wè pitit fi m nan prèske fini nan medsin, l ap devye l. Trè byento m pral tradui l lajistis, m pral some l, paske lajistis pale nan dènye jijman ki te sòti a, lajistis ba li ban m dwa pou m wè pitit mwen yo de vandredi, epi mwen menm pou m remèt yo lekòl lendi maten. Madanm sa son sòsyè! Kòman w konprann pou papa fè yon pitit pou w retire dwa patrimonyal pitit mwen nan men matmwazèl mwen an? Se bezwen l bezwen gache lavi matmwazèl mwen an. Se bezwen l bezwen matmwazèl mwen an pou m jwenn li nan lari a menm jan pou l al tire kenbe zam, pou l ap tire moun, pou l al nan va, pou l mete va pou enpoze sitwayen pezib evakye nan okipasyon yo. Fòk sa sispann, fòk Leta pran responsablite l anvè tip de moun sa yo k ap devye jèn nan peyi a. Mwen menm m p ap aksepte pou gwoup avoka sa yo devye pitit fi m nan. Mwen menm ki fin redi avè l, s on pòv malere m ye. Se pote m pote Kwabosal pou m fè edikasyon l. Pitit mwen an se Mikemans m pase avè l. M antre Charite Sen Lwi avè li. M ap fè efò avè l. M pa moun ki lage pitit mwen nan lari. Moun ki pa met lòd nan pitit yo, se moun ki pa, ki pa, ke se moun ki pa fè anyen pou pitit yo. Mwen menm mwen fè pou pitit mwen, mwen menm m okipe pitit mwen nòmal. Si l deside kite lakay mwen, m pa ka fòse l pou l tounen vin viv avè m. Men sepandan, mwen vle toujou kontinye patisipe nan avni pitit mwen. Asavwa, peye lekòl li nòmalman, ba l kòb pou l manje. Mwen vle sa paske se pitit mwen li ye. Donk moun l al jwenn nan, se pa pitit li li ye. Se devye l ap devye l. E se pou lajistis rekonèt ke èks fanm mwen, se devye l ap devye pitit fi m nan, paske li echwe avèk de mesye l yo, ke li menm li kenbe nan men li, li pa vle m, li retire dwa patrimonyal mwen, li retire dwa papa m nan nan yo. Li fè pitit yo rayi m. Se menm jan an tou l ap fè pitit fi m nan rayi m. Ok. Yo pa digne d'être avocat. Fòk yo pran sanksyon, fòk mesye yo konnen pou yo pa kraze fwaye. Fwaye rete fwaye, fami rete fami. Sa se yon fami, papa avèk avèk pitit se rete fami. Papa gen dwa pou l mete lòd, papa pa gen dwa touye, papa pa gen dwa kraze zo. Men m pa ka gon pitit fi pou m pa ka met lòd nan li menm. Lè m te kite l sòti a 11 è a, e si l te rive deyò a l te gon yon bagay, la sosyete kounya a t ap repwoche m. Kòman w konprann pou m gon pitit fi m ap depanse pou li, l vle sòt a 11 è pou m aksepte? Mwen menm mwen kwè nan lajistis, menm jan komisè a te tande m, jij la te tande m, tout enstans jidisyè a te met de men nan tèt yo pou yo rele anmwe, pou yo rele dèyè avoka sa yo, kriminèl sa yo. Aprezan m ap pale avè w la, m pa konn afè sekretè. Afè sekretè a m pa konnen l ditou, ditou, ditou. Dayè m pa t gen kòb menm pou m pran avoka. Yo menm yo te kouvri m a 3 avoka, mwen menm m pa t genyen menm. M pa t gen avoka mwen menm. Se sèl jij anlè a, Letènèl ki ki te avoka m. Donk mwen m pa konnen. Si te gen yon moun ki tande dosye a lè m t ap pale, yo ka te ka pran yon patipri pou mwen, men mwen m pa konnen l. Se Bondye ki t ap fè travay. Afè fi m pa t wè fi menm. kote m t ap jije a, se te gason ki te genyen. M pa t wè fi. Donk, afè fi y ap pale mwen, ke m tande mwen ki pran kòb li lage m nan, se pa vre, se mansonj avoka yo ap fè. Se difamasyon y ap fè. Se lefèt ke yo wè yo rate kou a. Yo rate kou a paske yo konnen yo ta pral kite m nan prizon penitansye, paske se sa yo te mande m, pou kondane m, mete m nan prizon penitansye, yo menm pou yo t ale pran pitit fi m nan al vann vye kay mwen an pou yo te manje lajan an. Donk yo wè yo echwe, kounye a y ap chèche bay moun responsab. Pa gen moun ki responsab. Si gon moun ki responsab se jij la paske li jije byen. Li konprann ke yon papa pa ka dedomaje yon pitit. Yon papa pa ka vle touye pitit li ki fin depanse tout avwa l. Kite pitit la pale. Se yo menm k ap pale. Se yo menm k ap diskite. Mwen di w sa ankò. Matmwazèl la te ale devan komisè a, l al mande chans pou yo lage l. Li tonbe kriye. Se pa pitit mwen ki fè lage m, men l te gentan mande chans. Men avoka yo pa aksepte. Avoka yo pa aksepte, yo fè l retounen sou desizyon an. Ou konprann? Donk se avoka yo avèk ex fam mwen ki ap fè tout sa w wè k ap fèt la la. Se pa menm pitit la. Se vre l gen konesans, men pa bliye lè yon moun manipile yon moun, lè yon moun jwe nan sèvo yon moun, ou konn ki enpak sa ka fè sou li. Se yon jèn li ye e pa bliye dam nan, se li l rele manman. Paske m pran l nan men manman l a 1 an 6 mwa, sa vle di se dam nan ki elve l, li toujou kwè nan dam nan malgre manman l egziste. Men l kwè nan dam nan. Donk se yon fè nòmal pou dam nan manipile l. Se yon sòt de manipilasyon k ap fèt de tou lè 3 pitit fi m yo.